baby. It's Blondie, baby. Bon, apa se sa m pa wè ti peyizan m nan. Mesye, men bèt yo. Fò m vin dèyè yo. Gade kot ti fanm nan. Se jan m renmen ti fanm sa. Mesye, kòmòd sa ou mete papye ladan, tonnè boule m ou pa fouti jwenn papye. M ap jwenn nan yon moun la. M ap vin met yon papye, yon piman pou yo. Pa ka pull up nan street a sandal ou, sandal ou gen bagay nou menm. Ann tann ti manzè la menn, manzè ap vin kote m la patnè. Ou kwè san bagay sa ret sou mwen, kote m soti. JPP, jan l pase, l pase. Ann tann, oh, ti manzè ap vini menn. Epi m te gen yon lòt ti fanm avè m non, kwè gentan ale mesye. M pa vle moun sa yo rankontre la non. Kounya e konsa ba yo, e pa vre, kounya la li pa bo sou bouch ankò, ya kote bouch. Yeah, mwen renmen jan w ap byen pase a la, sa fè m santi tout bagay men. Non, fatige. Ou fatige, sa w ap regle w fatige a? Ou konnen aktivite yo anpil pou mwen, m oblije fatige. Aktivite yo anpil, kenbe la, kenbe la. Apre sa, sa w fè menm ou anfòm e bèl w ap bèl. Konsa w. An palan de sa cheri, kote telefòn nan? Se li menm te vin dèyè nan mwen la wi. Yo, pandan w pale de bagay telefòn sa la menm, gon bagay tèlman ki tèlman enpòtan m di w menm. Ou konn kisa l ye menm? Menm kou w deja fè sa w t ap fè ladan l nan, ou ka ban mwen kounya. M ap pale w bagay enpòtan menn, w ap pale m de telefòn menn. Gen bagay kòmsi telefòn nan ki enpòtan menm? Li enpòtan pou mwen, mwen menm, paske m gen kontak travay mwen sou li. Gen kontak travay ou sou li? Wi, m gen kontak travay mwen sou li. Paske lè m ba w kòb ou pa konn kote m jwenn li. Mezanmi sèm antoulèka sil mouri ke nanm li repoze anpè men pa bliye map toujou la pou ou kòm zanmi lè w pral nan dlo a pase rele m lakay la pou si tout fwa ta gon bagay konsa k tap rive ankò. Men e pa sa m ta swete non. Men toujou mande moun si yo pa wè l nan zòn nan. Ki moun m pral mande? M pa abitye pale avè moun nan zòn nan non. Antouka sè. Cheri bon m di w yon ti bagay, m gon bèl sipriz m kite pou ou. E l ap tèlman fè kò w kontan e pa bagay kòmsi pou ou pa kontan menm. Premye fwa m wè konsa wi menn. Lè w di w fanm ou gon sipriz pou li e pou l kontan ou pa menm konn ki bagay m pral di w menn. Ki bagay. Se li menm ki fè aktivite l. Ou pa ka di m ki sipriz ou gen pou mwen, fòk mwen wè telefòn mwen avan. E si se telefòn nan m pral ba w kòm sipriz la menm? Ok, m t ap kontan si se sa. Ebyen ou ta kontan e se li sèl li k ka fè kò w kontan anyen ankò. Sa vle di m pa gen anyen m ka fè ki ka fè kò w kontan ankò. Men nan moman m ap pale avè w la se telefòn nan ki enpòtan ankò. Sa k genyen menm cheri, ou bezwen fè yon apèl m ap ba w yon minit wi. Non se pa yon minit, sa m fè minit la. Oh, m di w m kenbe yon telefòn pou ankèt. Ou ka retounen tout nimewo kontak mwen yo sou li ban mwen. M poko menm fin mennen ankèt la ou gentan vin di m ou bezwen telefòn, w ap sesi, w ap sela. Sa gentan gen 8 jou la depi w ap mennen yon ankèt sou telefòn nan. Kounye a dat paw la rive ou sipoze ban m telefòn nan. Ban m di w yon ti bagay cheri, ou konnen depi maten m te soti men. Sa vle di m sòti apèn m sot vini la. Depi maten m poko manje non cheri, ou pa gen kòb? Ban m telefòn nan anvan l ap pale de sa. Grangou m di w m grangou wi cheri. M konnen w grangou men se telefòn nan se li menm ki pou fè apèl pou m jwenn kòb m konn ba ou yo. Kisa w konnen m ap fè pou m fè kòb? Poukisa e vye sijè sa w vin pran avè m jodi a la? Ou sot lakay ou tou vini. Jodi a m pa konprann ou menm non menn. Depi sou bo, sou bo, sou bo. La ou ka ou kòmanse enève m la. Ou kòmanse enève m la. Li lè pou ban m telefòn nan. Se telefòn nan m bezwen. Ou vin fè kont avè m pou yon vye ti telefòn menn. Ou bliye tout bèl moman n pase. Ou bliye tout bèl trip yo, ou bliye kòmsi telefòn pa anyen valè lajan ou depanse ban mwen. Ou panse yon telefòn ka vin divize nou la? Yon telefòn ka vin fè nou nan kout? Telefòn mwen ki vye a. Antouka vye sè, m ta byen renmen w sòti nan sa w ye a la. Antoulèka, m pa ba w jou, m pa ba w dat, m ap chache yon ti tèt nèg pou ou, epi yon bon ti dyaspora. Yon ti prèt. Yon ti prèt menm wi. Ou bezwen l menm jan ansanm avè w pou l pran men ti peyizan ansanm avè w. Ki pwoblèm ti peyizan an genyen? M pa konnen non sè m. Bon sa fi a genyen la menm? Antouka m ale, m wè je nou vle kale m lakay ou a m ale. Dayè m pa t vin lakay li. Ou pa ka stop li. Men mwen toujou gon seri pawòl w ap di m. Kite mele m, kite mele m a fi a. Kite mele m. Ou pran pòz damou, damou li a, damou li a. Sè m piga w okipe l ou pa tande, jan w wè l la la. Kounya si w wè w al menm jan ansanm avè l la, ou pral pase gason tankou se zèl kat, pa okipe l non. Mezanmi mwen menm jan m ye la m ka nan al pase gason. Responsablite manman m, fò se mwen k pou retire manman m nan ajoupa kote l ye a. Ou kwè m ka al nan pase gason. Mezanmi gen bagay menm si yon moun ta di fò w pa ta kwè. Mwen menm la, m ap kenbe l, m ap kenbe l. Kenbe m ou tande paske sa Bondye pote pou ou lavalas pa ka pote l ale ou tande. Pa al kouri dèyè dyaspora pandan w gen vye malere w la epi w pral di w pral kite l. Pa okipe l menm vye konsèy l ap ba w, vye konsèy l ap ba w. Tann lè w ka genyen pou w mete rad sou ou. Mwen menm Warren poko, Warren gen pou l achte rad pou mwen, mwen menm sa m gen sa avè w m ap viv. Bon sa m gen konsa? A ti bagay tonton Nwèl sa k nan tèt li a. Epi tou sa l gen dwa achte m byen chè wi. Konsa. Li tèk tèk anlè. Bon mare tèt t ap byen fè tifi a vre. Cheri m pale w, cheri m pale w, ban m di w yon ti bagay men. Kisa w pral di m la? Kisa w pral di m la? Kounye w fin pran telefòn mwen, ou fin pran telefòn mwen ou mete l nan plan kounye w ap vin di m m pale w. Sa w pral di avè m ankò? Bon m al chache telefòn mwen. Ou tou p ap jwenn kòb nan men m ankò pou w manje. W ap mouri a grangou. Ban m di w yon ti bagay. Wi sa l ye. Antouka sè m, gen yon ti travay m pral fè pou manman m lakay la, m p ap rete non. Ale non sè m. M ale, pa tris non. Fòk ou souri, pa rete tris non sè m. Dakò. Kounye a la, pandan lapli sa fin tonbe a, m pa kwè moun ap ka dòmi aswè a non. Yeah. Kòman w wè m cheri? Èske w wè m chanje? Èske w wè m vin pi bon lè m avè w la? Paske depi lè w pa t nan vi m nan, m santi bagay yo nètman diferan. Fanm ap plede gade m, tout moun renmen m. E gras a ou cheri. San ou panse m t ap gen tout bagay sa yo? Ou panse m t ap fyè de tèt mwen konsa? Jan w mete m o pa, gade kòman w mete m nan street man. Ou pa t, oh cheri! Gen kòk sa w te wè o, e yon sèl m te genyen lè m potko avè w la wi men. Gen pitye, ou pa ta sipoze pran telefòn nan ou pran cheri, tande, ou konn ki pwoblèm ki te genyen menm. Men sa k te genyen. Yo, ou konnen fò blòd al nan pwogram, fò nou al enjoy. Monchè m al nan pwogram menn epi gon pakèt bèl medam, ou wè sa m ap di w la, epi ou konnen mari w pa renmen fè lèd, e m plane telefòn nan m depanse. Apre sa, e sèl sa, e sèl sa, e pa anyen m fè ak kòb la, e pa lòt bagay m regle avè l. Enjoy m enjoy ansanm avè l, ou pa bezwen fache. M cool avè w, m cool avè w wi. Sa vle di ou bliye tout bagay la? Ki pinisyon m ap jwenn la cheri? Pou tout semèn sa ou p ap janm jwenn kòb manje nan men m. Yo cheri, ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. E fini gon bagay k ap mennen ankò la, ou potko konnen l. Ou potko janm konn sa. Ou pa t konn sa raz. Ou pa t konn sa baz. Yo, m bezwen l konn yon bagay yo rele ti bèf cheri, li m pral fè pou ou la. Gade, l ap fè m ri. M anvi al fè. Chak li wè m fache, li bezwen fè kè m kontan. Bagay sa e li k alamòd, cheri. Oh! Ann ale, ann ale. Bagay sa e li k ap mennen. Lè m fache, li bezwen fè kè m kontan. Ann ale, cheri. A wele, ou pa konn sa k rele, mezanmi, men li, men li. Poukisa yo ta touye ti gason an Senyè papa? Si m ap gade nan jaden an la, m pa ka gen kontwòl li. Hey! Ay! Alo? Hey, kòman nou ye? Ah, ou konnen jan bagay yo ye la, ok, pito, wi. N ap pale. Ebyen, ok. Ay! Donk, sa di mèt la, wè, bèl la, Mezanmi. Ay! Jan peyi sa ye, achte chabon. Oblije pran l konsa. Se sa wi, peyi a ye. Ay! Se sa, e kòman sa fè? Si m fè l konsa, wey, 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 wey. E, kote alimèt an ye? Yo ban m, ah, ok. Se peyi Ayiti pran atò. Fout! Konpè! Konpè wi! Ou konn kò a pa bon. Kote konpè ye la hein? Hey! Oh konpè! Oh, oh, fò moute sou dife konpè. Sou la pou nan peyi a. Hey, konpè! A pa gen frèch toujou? Wi, ou konnen m gen moun laba k ap voye frèch pou mwen. Menm nan kay ou yo? Wi. Woy, konpè ou fre, ou fre. Kò a pa bon, mwen ap tranble. Ban mwen chèz ba ou. Monchè, ou gen lè konn sèvi moun lakay ou wi. Ah, monchè! Bon, lè w ye lakay ou, m tou ou wè m byen sèvi. Sa w konnen k fè m rele w pou nou fè ti pale a? M te gen yon bagay ki te pase, m te pale l avèk Dieudon, m kenbe sa ase pou m pa ka rakonte moun, kòm se mennaj Jenny. Ou konnen gen yon patnè pandan m pral nan rivyè a. Ok, pou patnè, de jenòm, chak m ap prale k ap pede pou anmède m sou wout la, anmède m, epi gen yon lè gen youn ki rele m, m pa al kote l epi lè l vin bare m, m eseye pouse l, an retounen m, sa w konnen misye fè? Misye kenbe m, m pa konnen si se ni pou l tiye m, si se ni pou yo fè kadejak sou mwen. Men, ou konnen gen yon jenòm, pandan m t al nan sous la, ki t ap ede m pran dlo, m pa t konnen si jenòm nan. Mete kò a la. Bon, bon, ou konnen kò a pa bon. Ay, Monchè, m gen pitit fi a ki ta vole m. Ki i te laba? Wi, ah, lè m pale ansanm avè l, li di m konsa, peyi a p ap ofri nou anyen vre. Woy, peyi sa pa ofri anyen. Ou pa ranje dife anba chodyè a vre? Monchè, m ap pran twòp tan pou l kuit. Ah, ben, li pa an tèt kabrit. Ah, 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 konpè, ou wè, depi w ap bouyi, pa gen dife. Ah, konpè, depi w ap bouyi, gen afè. Ah, monchè. Ah, moun laba yo sonje w wi. Ah, m pa ka kenbe w twò long non, konpè. Paske ou konnen gen peyi la, se 4 moun, 5 moun k ap met tèt ansanm pou yo moute jan w ye la wi. Ah, monchè, konpè, sa sa ye? Oh, ou telefòn. Oh! Bon konpè bon, m ap di w bagay pa bon, ou di m li pa bon tou, kòm ou pa gen kò se bay sa a. An ou konnen sa se laba l sòti, telefòn pou m moute sou Letènèl. Sou Letènèl, oh! M ka wè pitit an m yo. Oh, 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 Depi y ap manje m konnen. Mwen menm, se pitit fi a ki fè m jwenn sa a nan men m. Woy! Pale a sot rele m sou li. Afè sa pa rive lòt bò dlo non. Kòman sa? Se apèl sa ou ki rive. Ou pa wè? Ah, ah! Nou ka pran mwen? Oh, konpè, ou a tout bagay pou ou nèt, konpè. A pa mal gen moun anndan? Wi, gen moun, wi. Woy, woy, woy. Sa se pitit la ki laba. Ah, ah! Pitit la. Men kòman fè zòrèy long, wi? Wi, ou pa wè zòrèy mwen long tou? Ah, konpè! Yon bagay. Hey! Ah, konpè! Monchè, m p ap ka rete non. Ou p ap ka rete? M p ap ka rete. Ebyen konpè, n a wè. Ah, monchè, konpè, m genlè p ap ka rete. Men m pa ka rete, se nan kè bon wi. Epi, lè met patnè a, lè yo fin kouri dèyè m nan, ou konnen si mesye a dèyè m pandan yo fè ava pou yo vin pran m, m kouri. Men ou konnen se patnè a ki te dèyè m nan ki t ap ede m. On peyizan ki t ap ede m foure dlo a, ou konnen se mesye a yo pran, kounye a m pa konn si l mouri, si l vivan. Bagay sa tèlman trakase m, m oblije esplike Djeno epi li tou ban m esplike w li tou. Petèt w a ban m yon ti konsèy. Waw. Konsèy ki la, m pa rete kwè, m pa ta swete ke ti peyizan an ki ta mouri. Petèt ou konnen de nos jours timoun yo, gen misyon ki t ap swiv la, petèt yo gendwa te bezwen pale avè w. M pa konn kisa te ka fèt, men m pa rete kwè se peyizan. Konpè, m pa twò rete nan pantan an non, m ale wi, paske ou konnen ou menm ou byen tonbe, ou pa yon gwo chodyè lakay ou. Ebyen konpè, n a wè. M ale konpè, ou pa di m anyen non. E n a wè wi. Anben ok konpè. Salye moun yo pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok konpè. Men, kontwole w wi. Kontwole w pa bon. Wi, m ap kontwole m. Ebyen ok. Ok. M ap di w bagay pa bon, bagay pa bon. Bravo. Kenbe w wi. Pawòl m bay konpè, mesye, ki pawòl m bay pou mesye la di m la mete chodyè atè pou yo ban m yon ti bagay, li tande ke m bay yo pa bon pou mwen, m bay yo pa bon pou mwen, ou wè li kite chodyè a la sou dife a, woy, woy, kot, woy, kot telefòn nan? Kot telefòn nan? Woy, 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 ou kwè se kot konpè m nan m kite l? Woy, woy. Konpè m retounen ankò wi. Konpè, m genlè bliye telefòn Letènèl la wi. Oh, ok, w ap mete yon bagay pou mwen tou nan bòl la. M ka chita konpè? Konpè, m ka chita? Ay, li cho! Mezanmi! Woy, woy, woy. Konpè! Konpè! Si w pa leve ou bouyi vye bagay. Woy, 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 konpè. Konpè, woy. Ay. Konpè, sa w ap bouyi la? Monchè, m ap bouyi kèk gwo bagay. Lekòl ki.